Salut tout le monde! Kòman nou ye? Nou konn kiyès li ye deja, se Wood et Choul. Jodi a mwen retounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a kisa li ye? Se yon ti kokiyòl m pote pou nou. Avan m kòmanse resèt la, e m pran ti tan an pou m di mèsi avèk chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la. E ou menm ki toujou pataje videyo yo pou nou, nou di w mèsi pou sa. E toujou envite yon zanmi w, yon fanmi w abòne avèk chanèl la. E ou menm ki fèk tonbe sou chanèl nou an pou la premyè fwa, abòne avèk chanèl la, paske pral gen anpil bèl bagay m ap pote pou nou. Pou resèt la jodi a, kisa m ap bezwen pou m fè kokiyòl sa? M ap bezwen 3 tas farin, sa depan de valè w ap fè a. Mwen menm m ap fè 3 tas farin jodi a. Sa se 3 kiyè bè. Sa se 2 grenn ze. Ou menm ki vle met plis ze nan pa w la, li p ap pwoblèm, men mwen m pa renmen lè kokiyòl mwen gen anpil ze. Sa se yon kiyè poud elevasyon. Sa se 2 tas sik. Sa se yon ti sèl, epi yon kiyè kanèl. Epi, sa se esans. Sa se yon tas lèt pou mete ladan. Sa se 2 grenn fig, fò fig la byen mi pou nou ka kraze l. Sa se sitwon m pral graje zè a pou m pran pou met ladan. Epi sa se yon grenn miskad m pral met ladan. Enben, nou prale. Ou menm ki pa gen blendè ki pou blende fig la, oubyen ki pa gen batez pou bate fig la, ou ka itilize fwè, oubyen ou ka itilize yon mouda gode tou pou kraze fig la byen kraze. Enben, nou pral kòmanse. M ap mete bè a. Ou menm ki pa gen batez pou bat bè a byen, ou ka itilize yon kiyè bwa pou byen bat bè a. Se la baz kokiyòl la ye. Se nan bè la, lè w fonn bè la byen, epi pou fonn sik ou byen. Se sa ki baz kokiyòl la. Mwen pral fonn bè la byen, byen fonn pou l tounen krèm. Apre sa, m ap montre nou. La mwen fin bat bè a. E mwen di nou sa, ou menm ki pa gen batez pou bat bè a byen, ou ka itilize yon kiyè bwa ki ap ede w anpil oubyen yon fwè pou bat li. Kounye a mwen pral ajoute sik la nan bè a. Mwen ajoute sik mwen nan bè a. Mwen pral bat yo ansanm. Mwen pral bat yo. La mwen bat sik la, li poko fonn. Kisa m ap fè kounye a la? Mwen pral ajoute ze a. M ajoute ze a pou m ka fonn sik la. Sonje m di nou sa, fò sik nou byen fonn. Pase si sik nou pa byen fonn, kokiyòl la ap soti di. La, sik la poko fonn non, men kisa m pral fè? M pral ajoute ti sèl la m te mete a avèk kanèl. Epi, m pral graje yon bout miskad, epi mwen pral graje zè sitwon an pou m mete ladan. La mwen fin mete tout bagay yo, mwen mete kanèl, mwen mete zè sitwon an, mwen mete sèl la, mwen mete miskad la. Kounya la, kisa ou menm ki pa gen batez ka bat li avèk kiyè bwa pou konnen si sik ou fonn, w ap annik pase kiyè a nan pat la, epi w pase dwèt ou sou li, epi w fè l konsa. La, w ap gade si sik ou fonn. Si sik ou pa fonn, w ap santi l anba dwèt ou. Men si sik ou fonn, ou p ap santi sik la anba dwèt ou. Toutotan sik la pa fonn, ou pa sipoze mete farin ladan. La mwen fin fonn sik la byen fonn. Sik mwen byen fonn. Kounye a la mwen pral blende fig yo. Mwen pral blende yo pou m ka mete ladan avèk esans. Ou menm ki pa gen blendè pou blende yo, ou ka ba yo avèk yon mouda gode. Sonje m di nou fò fig nou byen mi pou li pa, epi fò fig la byen kraze pou li pa gen bout ki ap rete nan kokiyòl la. La mwen fin blende fig la. Kounye a mwen pral ajoute l ladan. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Fè yon zanmi w, yon fanmi w abòne avèk chanèl la. Mèsi paske ou toujou pataje videyo pou nou, menm ki toujou kite yon kòmantè, ki toujou kite yon like. Konnen m renmen nou anpil. Bizou pou nou tout. La mwen fin mete fig mwen. Kisa mwen pral ajoute? Mwen pral ajoute yon ti kiyè esans. Ou menm ki gen esans blan, ou ka ajoute esans blan ladan tou, avèk esans vani. Kounye a mwen pral brase yo ansanm. Yon resèt byen fasil. Byen byen fasil, tout moun ka fè. Kounye a kisa mwen pral fè la? Mwen pral ajoute farin. Mwen pral mete farin. Ban m pran yon, ban m pran yon tas pou m ka ajoute l pou nou ka wè. Se avèk tas sa m te pran 3 tas farin. Modèl tas sa m pran 3 tas. E sa m pral mete. A chak fwa ou ajoute yon ti farin, ou mete yon tas farin, ou mete yon ti lèt. Pa twòp. Epi ou brase. Pral remete farin. Epi, m met yon ti lèt. Se konsa m pral fè pou jiskaske mwen fin mete farin nan. Dènye tas farin mwen an, nan dènye tas farin mwen pral ajoute a, m pral met, m ap mete poud elevasyon an ladan. Nan dènye tas farin nan, nan dènye, dènye, dènye farin m pral mete nan pat la, se ladan pou mete poud elevasyon an. La m pral ajoute poud elevasyon an. Men ni. Mwen ajoute l epi mwen mete l. La kounye a la m pral travay pat mwen an sou tab la. Pou mwen ka al mete l repoze pou 15 minit. Ou menm k ap gade nou pou la premyè fwa, ki fèk tonbe sou chanèl nou an, pa bliye abòne avèk chanèl la. Envite yon zanmi w, fanmi w abòne avèk chanèl la pou fè pati fanmi Wood et Choul la. M pral travay pat la, Mwen byen bay pat la pou 1 minit. Kounya la mwen pral mete l repoze pou 15 minit. Ou menm ki pa gen sachè plastik sa pou ou bay li, annik pran yon sachè. Jis annik pran yon sachè, mete l anndan sachè a pou nou mete l repoze. Fòk pat nou pa di, fòk pat la byen mou pou l pa di. La kounya la mwen pral mete l repoze pou 15 minit. Apre 15 minit, m te mete pat mwen an repoze. Mwen pral woule l pou mwen fè kokiyòl yo. Pa bliye abòne avèk chanèl la mes amours. Envite yon fanmi w, zanmi w abòne avèk chanèl la. E ou menm k ap gade nou pou la premyè fwa, abòne avèk chanèl la. M renmen nou anpil. Ale eseye fè ti kokiyòl la. Pase se yon resèt ki vrèman gou. La, m vide yon ti farin sou tab la pou mwen ka woule kokiyòl la. M pran yon mwatye ladan. Ou wè pat la? Pat la pa twò di. Pa fè l twò di pou kokiyòl la pa soti rèd. M vide yon ti farin sou woulo m pral woule l la. Ou menm ki pa gen woulo pou woule l, jis pran yon boutèy, jan m fè a, vide yon ti farin sou li pou nou ka woule l. Mwen pral woule l. Sa se gwòsè m ap fè yo a. M fin koupe tout, epi w ap pran yon bouchon pou fè yon ti tou nan mitan. Men gwòsè m fè yo a. Pral fin koupe tout. La mwen gentan fin woule kokiyòl yo, m pral fri yo. Kisa m ap di nou, pa fri kokiyòl nou nan lwil ki twò cho. Depi lwil la twò cho, anndan kokiyòl la p ap kwit. Nou pral fri yo. Kokiyòl mwen ap byen fri la. Gentan bon santi bon an. Ou ka menm manje pat la san w poko fri l wi. Pase kokiyòl sa tèlman santi bon. Lè n ap fè kokiyòl, kokiyòl, sant kokiyòl la moute nan nen nou. Men m pa ko di kokiyòl, pat kokiyòl la. Pat kokiyòl la tèlman santi bon, l ap fè w menm manje l san w poko fri l. Mèsi avèk chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, ki envite yon zanmi, yon fanmi w abòne avèk chanèl la. Ou menm k ap gade nou pou la premyè fwa, abòne, abòne avèk chanèl la. Toujou kite yon kòmantè pou nou, yon like, pataje videyo yo. M renmen nou anpil. Abòne avèk chanèl la. E lè nou abòne avèk chanèl la, toujou peze ti klòch notifikasyon an pou nou pa rate okenn videyo lè mwen poste. M ap kite kokiyòl pou nou wi. Nou mèt vin manje. Nou chak ap jwenn ti bout. M ap kite ti bout pou nou chak. Pase kokiyòl sa se koupe dwèt. Men kokiyòl la, m gentan fin fri kokiyòl la. Nou wè kòman l bèl? Men yo. Sa se yon ti sik m pral simen sou li. Yon ti sik tou piti pou simen. Ou pa bezwen met anpil sik. Ok? Men kokiyòl la. Vin manje kokiyòl la. Men kokiyòl la. Vin manje kokiyòl la. Li gou, li gou, li gou. gou, li gou. Sa sifi. M fin mete l, sa sifi, Beni. Nou wè kòman l ye? M fin mete l. Se ti resèt sa m te pote pou nou jodi a. M swete nou enjoy videyo a. E ou menm ki pa konn fè kokiyòl, m swete nou gade resèt la byen pou nou ka fè kokiyòl la. M pral ekri tout engredyan n ap bezwen yo nan deskripsyon an pou nou, pou nou wè tout sa n ap bezwen pou nou fè kokiyòl la. Pa bliye abòne avèk chanèl la, envite yon zanmi w abòne avèk chanèl la pou nou fè pati fanmi Wood e Choul la. M renmen nou anpil, a byento pou yon lòt videyo. Bizou pou nou tout.